byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a m ap montre nou kijan mwen fè sòs pwa blan. Pou nou kòmanse, n ap bezwen pwa blan, n ap bezwen 2 tèt lay, m ap itilize on magi, men si nou pa manje magi, annik itilize sèl, n ap bezwen on ti lwil doliv, on powo, apre sa mwen gen kokoye. Si nou jwenn kokoye nou ka graje yo, achte sa pito, men mwen menm li pa fasil pou m jwenn, lè m jwenn li, li toujou gate, li pa janm bon. Apre sa nou bezwen on ti sèl avèk on ti pwav, epi nou bezwen dlo pou nou ka kwit pwa. Si nou gen blendè, itilize yon blendè, si nou pa gen blendè, nou ka moulen pwa. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, n ap ouvè fou nou. Mwen gen yon chodyè, mwen mete kantite dlo m konnen k ap kouvri pwa. Mwen lave pwa. Sa enpòtan anpil, fòk ou lave pwa. Kounye a m ap pran pwa, m ap mete l nan dlo a. Nou deja wè dlo a kouvri tout pwa. E lè l bouyi, lè l poko kwit, si nou vle, nou ka mete dlo ladan toujou. Valè pwa mwen itilize a se demi liv. Bèg mwen te montre nou an se te yon 2 liv. Mwen itilize demi bèg la. M ap mete yon ti lwil doliv nan dlo a. M ap mete lay la. Mwen annik kraze lay la avèk dèyè yon kouto. M ap mete powo a, mwen lave yo deja. Mwen te bliye di nou, nou bezwen ten avèk pèsi, avèk yon bout piman pike avèk jiwòf, ok? Kounye a n ap kite pwa bouyi jiskaske li fin kwit. Lè l fin kwit, kounye a nou pral blende pwa nou. Ok, pwa m fin kwit. M ap montre nou kijan pwa byen kwit. M ap pran youn, m ap peze l. Li pran inèdtan pou l kwit. M ap peze l, nou wè li kraze fasil. Kounye a, m ap fèmen dife a, m ap kite l fon on ti frèt, annapre mwen pral blende l. Mwen p ap montre nou kijan mwen blende l la paske m sispèk nou tout konn itilize blendè. So m ap blende l san mwen pa filme l pou videyo sa pa twò long, ok? Ok, kounye a mwen fin blende pwa, nou wè mwen kite enpe pwa nan chodyè a pou paske mwen renmen sòs pwa m gen on ti pwa ladan. Kounye a n ap pran yon paswa, mwen deja ouvè fou a, n ap pran yon paswa, kounye a n ap mete pwa nou sot blende a pou nou ka pase l pou ma yo ka soti. Ok. Si l manke dlo, rès dlo pwa la mwen konsève l, annik lage l ladan pou l ka pase pi fasil. Kounye a n ap annik bwase l pou nou ka pase pwa. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, al swiv mwen sou Facebook tou. Anpi al swiv mwen sou Twitter, sou Snapchat, si nou gen tout bagay sa yo. M ap kite tout link yo anba videyo sa pou n al tcheke, ok? Epi mwen gen yon lòt chanèl YouTube ki fè an anglè, fè manje ladan an anglè. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou lòt chanèl sa. Mèsi davans. Kounye a m ap kontinye pase l, kounye a apre sa m ap retounen pou m ka montre nou sa m ap fè. Kounye a nou wè mwen fin pase pwa, sa se ma ki rete. Si nou vle nou ka mete yon ti dlo cho ladan toujou pou nou ka retire plis sòs ladan. Men mwen menm mwen fini avè l. Kounye a ba mwen mete sa sou kote pou m ka jete l. Kounye a n ap pran pèsi a ten ki deja lave a, n ap mete l avèk piman, n ap mete l, n ap pran kokoye. Se nan sa mwen konsève kokoye m lè m fin ouvè bwat la pou l ka dire m pi long nan frijidè a. Ok, n ap mete kokoye a. Si nou swiv lòt sòs pwa nwa mwen fè a, nou wè mwen te fri epis mete ladan. Men sa, po yo, po a avèk tout lay la, mwen blende l lè m te blende pwa. Jan m di nou an, mwen mete magi, men si nou pa renmen magi, silvouplè, annik pa itilize l, ok? Si nou renmen magi, itilize l. Sa se chwa pa nou. Kounye a, m ap mete yon ti kal sèl. Lè l vin pi pwès, se lè a mwen renmen goute l pou m konnen si pou m mete sèl. sèl ladan ankò. Ok. Kounye a, n ap kite l bouyi jiskase li vin pwès, jan nou renmen l lan. Jan m di nou an, mwen renmen kite l fè yon ti pwès anvan mwen mete plis sèl pou m ka goute si m bezwen, si m pa bezwen ankò. Mwen ta swete nou itilize resèt sa yo nan dimanch Pak k ap vini an. Mwen gen resèt pwason, tout lòt bagay. Tcheke tout videyo sou chanèl la pou nou ka itilize l nan fèt k ap vini an, paske mwen ta renmen nou tout byen manje nan fèt la, ok? Sòs pwa fin fèt, nou wè li pwès, men lè m kite l fin frèt toujou, l ap vin pi pwès. Kounye a, sa m pral fè, m ap mete yon ti bè ladan, ok? Nou wè jan pèsi ak vè ten an vin manke sòs pwa m dega. Pèsi a, ten an prèske, li te yon ti jan demare. Kounye a ou wè tout ten an rete ladan avèk tout pèsi a. Men sòs pwa blan toujou sòs pwa blan. Kounye a m ap goute l. Ase sèl la ki ladan li bon pou mwen. Jan m di nou an, toujou goute manje nou. Ok? Si nou poko pataje videyo yo, silvouplè pataje videyo a tout moun nou konnen. Si nou poko abone avèk chanèl la, silvouplè abone avèk chanèl la. Si nou retounen, si nou te yon moun ki te deja abone, nou retounen, mèsi. Apre sa, mèsi anpil anpil paske nou gade videyo yo. M ta swete nou itilize videyo pou fèt la k ap vini an. Apre sa, I love you for watching. Bye bye.